Cheri, ou konn sa k pase? M vrèman dezole pou ou wi. Istwa sa w ap rakonte m nan la sa pa enterese m. Jodi a ou gen de chwa. Swa w chwazi w ban m Cholen kote l ye a oubyen mwen menm mwen kite kay la. W a chwazi antre de a kiyès k ap pi bon pou ou. Paske on timoun pa ka sòti ansanm avè w, se manman l ou ye, epi pou l disparèt sou ou pou w pa ka bay eksplikasyon. Sa w ap rakonte konsa Plezidò? Bon se nou de gason k ap viv avè m nan kay la, Cholen deja disparèt m pa konn kote l fè, epi ou menm w ap anonse m kounye a w ap kite kay la tou? M pa konprann. Se rablabla w ap rablabla la Choline. Si Cholen ki pwòp pitit ou, ki sòti ansanm avè w ou disparèt li, e mwen menm ki ta ret bò kote w? Mwen menm m ap alabri? An se pa pou m sove po m? Enben ret tann non, m pral ret ansanm avè w. An ki fè la Plezidò, ou panse m t ap gen pwòp pitit mwen pou m ta fè l mal? M pa t redi fè l? Kòmsi nan lide pa w ou panse w ka pi sansib pou Cholen ke mwen? Mwen menm ki te pote l 9 mwa nan vant mwen jiskaske m akouche l la? Hein Plezidò, e sa w vle di la? Nyenyenyenyenyenyenyen ok ou pa fè l mal, kot Cholen? Ban mwen l non. Montre m li. Ou pa fè l mal kote l? Ou wè tout tan sa w pran pou w pale anpil la? Te kwè si w te sansib pou Cholen vre se ede w t ap ede m chache l. Sa k fè w pa ede m chache l pito? Ann ale m pral montre w kote m te pase yo. Epi n a pouswiv wout la. Petèt ou pa janm konnen, petèt se ka li menm ki deplase pou kont li, epi li ka pèdi yon kote li anfraye oubyen kèlkeswa sa k rive l la pou n ka konnen. Poukisa w pa akonpanye m pito? Ou rete la nan pale anpil, pale anpil, pale anpil, kòmsi se pale anpil la ki ap ranje yon bagay. M garanti w Ti Cholin, mwen menm tout sa k enterese m, se kote w te ye, kisa w t ap regle, ki fè ke Cholen ta jwenn mwayen pou l deplase sou ou la pou w pa wè l. Sa w t ap regle, kote w te ye, sa w t ap fè. Se ou menm ki manman l, se avè w li sòti. M panse je w ta sipoze sou li. Si l ka deplase jiskaske l ta pèdi l anfouwaye jodi an, èske se pa paske w iresponsab? Petèt ou ka te gen yon lòt bagay ou t ap regle k pi bon pase sa. Ou bliye l. Se la egzakteman m te ye avèk Cholen an wi, anba pye mango sa. M te kanpe m t ap gade rivyè a, kounye a Cholen li menm li te chita dèyè m nan l t ap jwe. Kounye a se rete m rete lè m vire gade tout dèyè epi m pa wè Cholen. Chache Cholen, Cholen disparèt. Jouk kounye a m pa konn kot Cholen fè. Kounye a m te rete m t ap chache l pou kò m. Kounye a m di non, m ap pèdi twòp tan. Kounye a m di ban m al deyò lakay la pito pou w ka vin ede m chache l. Enben se sa menm ki pou ta rive wi, ou chita la w ap gade devan, epi Cholen menm dèyè, li rete pou kò l san je pa sou li. Se devan k te plis enterese w, apa kounye a men sa k rive. Men e pa manti m ba ou non Plezidò, se devan m t ap gade vre wi, devan jis lòt bò nan rivyè a. Men Cholen li te bò kote m nan, li te dèyè m nan. Pa gen anyen k te ka di m ke yon bagay konsa te ka rive. E jiskaprezan kote m ap pale avè w la, pa vrèman ka ba w yon eksplikasyon de sa k rive a. Paske m pa konn kòman l fè annik rete l disparèt la. Enben apa kounye a, ou wè nan kisa renmen gade devan mete w. E ou p ap janm pran leson non. Si w t ap pran leson, sa t ap sèvi w pou lavi w. Bò isi a ta sanble gen anpil zwazo Plezidò. Gad valè nich ki gen la. Sa w ap di a la ou menm sèlman l enterese Choline. Cholen m mande w pou ban mwen menm. Oh, rete, rete, rete. Plezidò pa tande yon bagay? Ou pa tande kòmsi gon timoun k ap kriye? Ou kwè se pa ta Cholen? M tande sa tou, men w kwè Cholen te ka rive jiske la? Se pa de mache n mache non anvan n resi rive la. M pa kwè l ka mache rive jiske la. Men pa gen anyen k enposib non, sa k di w se pa pote yo pote l vin met la. Ann mache pi vit pou n wè. Men jan m ap tande an la cheri, sa se vwa Cholen k ap kriye a wi. Sa pa gen manti nan sa, sa se vwa Cholen l ye. Manmi! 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 Oh Plezidò, se Cholen wi, se Cholen pitit mwen wi Plezidò, woohoo mèsi Bondye, mèsi Bondye, mèsi Bondye, bravo pitit mwen, n ale, n ale cheri. Manmi, m te kriye anpil wi manmi, m te kriye anpil. Kote w te ye menm, kote w te ye? Apa m pa t janm wè w? Cheri, menm si w wè m ap manje manje w la, m poko fini avè w non. Paske w wè Cholen repete menm sa m te di a, Cholen mande w ki kote w ye paske l pa t janm wè w. Sa vle di jou Cholen te pèdi a ou pa t ansanm avè l. Ou te kite l yon kote poukont li w al regle yon lòt bagay ou menm. Se sur ke ou te sòti avè l sou pretèks ke l te ansanm avè w. Men ou byen konn kisa w t al regle. E toutotan ou poko ban m tout verite a, m garanti w bagay la p ap byen pase ant mwen menm avè w. Cheri m ap redi w sa ankò pou yon dènye fwa. E m ba w verite ou menm w ap chache met lòt bagay nan tèt ou pou w ka twonpe tèt ou. Ou mèt panse sa w vle, ou mèt di sa w vle avèk bouch ou. On sèl bagay mwen konnen m ba w verite. Ou wè jou Cholen pèdi a, mwen pa t lòt kote avèk Cholen ke anba pye mango a. Sèl erè m konnen m ke fè, se paske m t ap gade devan epi Cholen li menm li te ret dèyè. E se sou erè sa tou ke Cholen disparèt. E sa m di w la se sa l ye e m kanpe dèyè l. Antouka Choline, m pa egare non. Se pa mwen menm non ki di l. Se Cholen ki di l. E se li menm ki te ansanm avè w. Li mande w ki kote w te ye apa l pa t janm wè w. Se pa mwen k di l. Men Prezidan, m pa wè sa w pa ka konprann nan la non menm. Cholen di l pa t janm wè m kote l te ye pandan l te pèdi a. Èske l te wè m vrèman? Li t ap pede kriye, li pa t wè m. Men se kote l te ye pandan l te pèdi a. Antouka cheri, kòm manje a gou jodi a, m p ap anmède w non. Men pa panse se legen m ba ou non. M ap kontinye swiv ou jiskaske m jwenn sa k te verite a. Si sa w di a se sa k verite, m ap konnen l. Men si te gen yon lòt bagay tou, m garanti w m ap jwenn verite a kanmenm. Antouka, m felisite w wi. Manje a gou. Jodi a chans lan mache wi. Ou fè yon bon kou cheri. Bravo! Chans lan mache? W ap janm jwenn yon fanm ki ka fè manje gou pase m cheri? Cheri, ou konn ki pi gwo pwoblèm nou vin gen la? Sèke siklòn nan pase, poul nou yo mouri, e fòk mwen kontinye avèk kòmès babekyou a. E m poko wè kòman m pral fè sa non. Men m pa ka kanpe kòmès la non, paske m te fin rele moun yo, di yo m ap gen komès, e yo fin pran feeling nan babekyou m nan tèlman l gou, kounye a m pa wè mwen menm a ki figi m pral parèt devan yo pou m di, o, babekyou a kanpe paske pa gen poul. Sa p ap fè sans non cheri. Mwen menm se pa sa m panse w ta pral di non cheri. M panse se kontan w t ap kontan paske siklòn nan pase poul yo mouri ou t ap tou jwenn yon eskiz pou kraze komès babekyou a wi. Annatandan ou ta aprann. Lè w fin fò, kounye a w ta retounen avèk kòmès la ankò. Mwen m panse se kontan w t ap kontan wi. An kòmsi ou vle kontinye avèk kòmès la jan l ye la a? Hey! Enben Plezidò, se tande m tande w t ap plede di babekyou a pa gou, men m pa t janm te wè w te lage asyèt ou a atè non. Ou te manje tout jiskaske l fini wi. Ondirè ke w ta mande m ankò si m te kontinye. Manmi! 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 Tande m non, o o! Ou wè kote m te ye a manmi, kote w te jwenn mwen an? Genyen anpil anpil zwazo. Sa w panse si mwen menm ou menm avèk papi Plezidò ta al kenbe yo? Ou ta fè babekyou zwazo pito. Ou ta vann anpil wi manmi. Bon, woy fout! Men tenten!